Pasyans. Kote w ap viv menm? Koze k gen isit. Anlè anlè nèt. Lè w di anba, kòmsi Ayiti? Wi. Oh, epi w mande gason an gran konsa? Oh, sa k genyen? Sa k fè sa? Oh. Enben, men, men, mwen fou oubyen m fimen prè, ben di, kounye a m ta gon bon renmen vre k ap gaspiye, m ta pral gen bavo. Sa k fè w pa kapab la? Ok, sa m pral fè anba a, menm kite anba a, m kite l ba nou pou nou fout dife ladan l. M pa t mande w pou fil pou mwen non, Pè Jojo. Ou pa wè m konnen m ka fil, s on sitizèn mwen ye, men kisa m pral fè avè w pandan m anba a? Mande yo! W ap antre? M ap antre pou m vin fè kisa? Pou m vin ba w kraze mwen? Pou m ba w fini ak kidni mwen? Pou m vin ba w gaspiye m pou fanmi? Bon, men w ap Beze pran vijinite Pè Jojo. E konsa wi, san konsyans sa, ou pa menm gon goud menm. O mwen sou ton ti nès bagay Napoléon yo la m ta reziye mwen. Ah, ou pa ta believe that? Sa k fè w di w? Kounye a w bezwen m antre bay pou al gaspiye m anba a. Men pa gaspiye, kòman m pral gaspiye w la? Ok, sa w ta pral fè avè m menm si m antre? Ah, nou t ap fè sa nou kapab. Ou pa t ap anvi fè anyen ou menm? Non, men m pa fè anyen san kòb mwen menm. Non, non, gadon sezisman. Ah, e mwen pou kòb la? M pa fasil konsa. Tout moun ta jwenn mwen pitit. Rèd, rèd, rèd. Bagay pa fasil konsa non. E 2023. E pou kal pistach sa sot manje a Pè Jojo, sa w pral fè? Laponyèt. Laponyèt pa peche. Rèd, rèd, rèd. Gen bò w pa menm gen talan menm pandan w anba. Ou fò nan Daniel? A bon entendeur salut, bagay la pral grav. Sa k Daniel la ankò? Ba wè, mawozo. Mawozo. Yon vye mawozo. Daniel ki tap bay plezi sou TikTok lan. Ah. Menm Daniel ou pa konnen. Epi w benyen gason. E la idea. E la.